Bim pete. Gèt manman nou, nou fout yo bonnèt mwen. Fuck you. Yo vin fout nan konba vin kraponnen moun la. Hey, hey you. You, hey. Gèt manman w fout se nan la. Gèt manman w sanwont chyen, manje kaka. Tchaba. Yo nan konplo a tou nèg. Nèg misye vin negosye ak anbasad Larisi a. Yo Ameriken la tou nèg. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou Ameriken pa konnen? Hey, yo, gèt manman w. Go! Yo! Senyè yo ye. Gèt manman nou, nou fin fout nèg la, nou pa wè nou bagay la. Nou fout kill nèg la. You kill Jovenel. Bagay la non, bann asasen kè nwè. You kill Jovenel. Salòp. Yo konnen vòlè, yo konnen bagay la, wi. Wè sa, sou pou yon kout nan mantal. Li bay tout fòs. Hey you, hey! Salòp. Malikòm. Salòp. Konnen bagay la, mesye. Kote mwen la. E mizè ap pase ou eklate yon bout la. Wè dwòl. M pa pati, m pa pale. Si yo vle, m ap joure nou la, m pa pa. Hey, Bann asasen. Nou konplis nan touye Jovenel. You kill Jovenel, you kill Jovenel. Anbasadè sa gen pou demaske la. Hey, you kill Jovenel. 37 peyi prèske kont nou. N ap jwenn manman nou, bann vòlè. Nou kraze, nou vann nèg la. Nou pran pòz nou kreye jenès. Nou fout touye yon prezidan an Amerik la konsa. You kill Jovenel. Nou konn se dye nou ye, gèt manman nou. Konplis nan lanmò a. Konnen sa. Nou pa wont. Chak chen ki lage timoun, èske nou pa wont mòd politik sa n ap fè la, èske li bon?